Jodi a, m pral ba w 5 rezon ki fè ke ou ta dwe gen yon kamera de siveyans lakay ou. Kèlkeswa kote ou ye a, li vrèman, vrèman enpòtan pou w ka gen yon kamera lakay ou. Rete branche, m pral ba w tout detay yo. Pa bliye, w ap gade yon bèl. E vwala, n ap di tout moun bonjou oubyen bonswa, ou menm k ap gade show sa a, e sa depann ki kote, ki lè ke w ap gade nou. Si w ap gade nou an dirèk nan televizyon oubyen sou YouTube, sou Facebook, ebyen lapè Bondye avè w, ebyen nou salye w. Jodi a nou wè m gen konpitè m nan men m, ebyen m vin prezante nou yon bèl show ke nou konnen nan show sa a ou toujou la pou w ka aprann yon bagay, ou pou ka dekouvri yon bagay. Si se pou la premyè fwa ke w ap gade m sou YouTube, sou Facebook, m mande w pou w ka abòne, pou w ka rete konekte avèk nou, pou w ka aprann yon bagay. Men si se sou televizyon w ap gade nou, m mande w pou w ka ret nan televizyon sa la. Telemasters nan lakou Miami, Orlando. Moun Orlando pa m yo, mwen salye nou. Tout zanmi pa m Miami yo, mwen salye nou. Se enjenyè pa nou an ki rive lakay nou. Ebyen, ann nou aprann ansanm. E nou tout moun konnen show pa m yo, se show kote ke m la pou m ka pote yon konesans anplis pou ke nou ka avanse ansanm. Ok? Jodi a la, gon bagay ki trè enpòtan mwen k ap pale nan mond lan, k ap fè anpil aktyalite. E nou wè ke ensekirite a, li vrèman rive nan yon sitiyasyon kote ke tout kote ou ye ou pa an sekirite. Ok? Tout kote ou pa an sekirite, ou ka nan lari a la ou pa an sekirite. Lòt jou la, gon mesye k al nan yon restoran pandan l ap manje, epi gon bal ki pati, li ki pran l, li mouri. E li mouri. Lòt jou gon moun k ap fè cheve ki pran bal, li mouri. Lòt jou gon moun ki anndan kay li. Sa di la, tout kote ou ye, ou pa an sekirite. E tanzantan nou wè gen moun ki pake machin yo devan pòt yo, lòt machin vin frape yo. E nou wè gon bagay ki popilè anpil nan kominote a, kote ke nou wè tout lajounen nou wè y ap kase kay moun. Mezanmi, chak segonn gen anpil kay k ap kase Ozetazini, vòlè ap vin lakay moun, Ayiti se pi mal. Ebyen, gon sèl solisyon ki ka ede w avèk bagay sa yo, se lè ke kay ou pwoteje avèk yon kamera, kamera de siveyans, li ka ede w anpil. Se pou sa jodi a ke m pral fokis sou show sa a, pou m ka pale nou de tout enpòtans ki genyen pou ke lè ke w gon kamera de sekirite lakay ou. Gen anpil moun k ap di, e mwen, si m pa gen kay oubyen se lwe m lwe, se nan lwayaj m ye, èske show sa pou mwen? Wi, show sa pou ou. Menm si w pa gen kay, se lwe w lwe, ou still ka mete yon kamera lakay ou. Gen moun k ap di, bon, sa pa regade m, m pa bezwen konn anyen, poukisa m pral mete kamera a, li twò chè, li koute twòp kòb, epoutan e pa vre. Èske w te konnen yon kamera pa chè pou mete lakay ou? Sa depann de ki konpayi ke w rele. Alò nou menm, si w ta vle enstale yon kamera, ou menm ki nan lakou Florida, nou ka enstale l pou ou e n ap ba w tout detay yo. E gen kamera ou mete lakay ou, ou pa bezwen ap peye kòb chak mwa pou yo. Gen moun ki panse gen sistèm kamera fò gen kòb chak mwa peye, men gen kamera kounye a jounen jodi a, teknoloji a avanse, ou pa bezwen ap peye kòb chak mwa pou kamera sa. Depi w fin mete l, lapè, kamera w rete ki nò, ou ka fè sa w vle avè l, ou ka voye l Ayiti, ou ka vann li, eksetera, eksetera. Ok? So, m gentan ba w kèlke pwen la ki vrèman fò pou ka konvenk ou ke menm si w pa gon kay, menm si se nan lwayaj ou ye, menm si pa egzanp ou panse ou pa gen kòb, ebyen ou still ka mete yon kamera de siveyans. Ann antre nan detay yo. Premye rezon ki fè yon moun ta dwe gen yon kamera lakay yo, mezanmi nou tout konnen n ap travay di se vre, e n ap travay, gen anpil moun k ap kouri gwo machin, epi lè w pati lakay moun nan, malerezman, moun nan pa menm byen, m te ka di prepare, moun nan pa menm byen, m te ka di ranje kay li, kote l ap dòmi, kote si gon pa byen, se la moun ap vin wè l. Malerezman. Men m vle fè nou konnen, avèk ane sa k ap chanje la, tout moun wè kijan lavi a ye, ebyen lakay ou dwe yon mezon de konfòtab. E yon mezon de kote ou vin ladan, ou di, waw, m santi m kontan, m ap vin lakay mwen, kè m kontan, kè m poze, lakay mwen gen bon ti van, ti mizik, an sekirite. A di w gon kote pou w ka repoze kò w ak de je fèmen, ou pa bezwen yon grenn je ouvè, yon grenn je fèmen, ok? Sa di, kote w ap dòmi, se yon kote ou ta dwe envesti ladan l. Gen moun malerezman se nan machin yo envesti, pandan ke machin nan, imajine w, achte yon machin dènye modèl, ou kondi machin nan pou al travay, apre nou ka fè yon 20 minit kondi machin pou al travay, ou fè 8 èdtan nan travay la, pa egzanp, ou vin travay 9 è a 5 è, epi lè w retounen sot travay, ou fè yon 30 minit ankò nan machin nan, epi w lakay ou, w al travay, oubyen ou vin lakay ak fanmi ou, w al lekòl, eksetera. Sa di la, pa jou, ou ka pase 2, 3 èdtan nan machin nan pa jou. Pandan ke lakay ou, ou fè plis tan lakay la, lakay la w dòmi, lakay la w manje. Sa di la, si w ta byen konprann, ou ta wè ke w ta dwe envesti plis nan kay kote w ye a, paske se la w fè plis tan. Se vre machin nan aparans lan konte, pou ka di men ki machin mwen kondi, men sa sa vo pou gen kèk, ou pa gen kèk moun kèk fwa, sa sa vo pou envite de zanmi lakay ou pou vin lakay ou, vin fè ti manje avè w, bwè avè w. Gen moun ki pa ka fè sa paske yo tèlman pa pran swen kay yo, yo santi yo gon pwoblèm. Poutan, jodi a la, m vin pale nou de yon bagay ki trè enpòtan pou nou gen lakay nou, se kamera. Poukisa kamera? Lòt jou, m t ap pale ak yon zanmi, li rele m, li di ke yon moun vini devan kay li, li frape machin li, moun nan kouri sove l ale, moun nan kraze machin nan. Misye wè machin nan, yo fè foto plak machin nan pou misye. Lè misye al devan jij, ebyen nèg la di se pa li menm. E foto sa a, e moun nan pa t fè foto machin nan vif, moun nan te gentan ekri, genlè chonje nimewo plak la. Li pa gon prèv tanjib ki di men li te fenk frape l la. Ebyen, lè yo rive devan jij, ebyen misye di se pa li menm. E vrèman vre jij la di pa gen kenn prèv ka pwouve se li menm, ebyen misye pa ranje machin nan. M di, a, vwazen, si w te mete kamera lakay ou, sa pa t ap rive w. Ebyen misye di depi lè sa, nou enstale lakay kamera lakay misye, on moun vini frape machin misye, n ale nan kamera, nou gade men ki machin, men tèl lè, tèl lè, lè sa a ou gen prèv lan lamen. Sa se yon gwo, gwo, gwo bagay sa ye. Sitou nou menm ki gen moun, pa egzanp, nou gen bagay enpòtan lakay nou, nou gen gwo dosye, nou gen, sitou moun ki gen biznis. Ou gen gwo dosye moun, dokiman moun nan biznis, yon ti kamera pa chè, ou ta dwe achte yon ti kamera pou met nan biznis ou pou ka pwoteje sa ou. Ebyen, youn nan premye enpòtans ki genyen pou lè ou gon kamera lakay ou, sa ke li pwoteje kay la pou ou. Li pwoteje kay la, li ede w ka konbat kont yon seri bagay. Youn nan dezyèm bagay ke li ede w goumen se ak vòlè. Mezanmi, vòlè toujou pè kamera. Lè ou parèt nan kay, ou wè gen limyè nan kay la, gen kamera nan kay la, men tout moun toujou ap mache anwo yo, toujou sispèk paske yo konnen, e, la gen kamera, y ap rekòde sa k ap fèt la, 24 sou 24. Sa di la, li fè vòlè yo fè bak. Gen vòlè k ap still vini, gen vòlè k ap bare figi l, k ap still vini, men at least w ap ka gen gwosè vòlè a, w ap ka gen plis enfòmasyon. E gen dèfwa tou, lè vòlè ap vòlè, yo tèlman enbesil, yo konn menm bliye bare figi yo menm. Yo tèlman pete kouri fè zak la pou y ale, yo konn menm bliye bare figi yo. Sa di la, si w gen figi moun sa, ou bobo, paske y ap jwenn li pou ou bonè bonè. Ok? Sa se yon dezyèm avantaj li genyen. Li ede w konbat vòlè, li ede w ka wè sa k ap pase. Ann gade yon lòt gwo, gwo, gwo avantaj ke lè w gon kamera lakay ou genyen, ki lòt avantaj ke li ba w? Mezanmi, nou tout konnen nan moman sa la, e gen dèfwa ka gon zak ki pase nan zòn nan, nan zòn lakay ou. Ka se pa ou menm sa te rive, se yon lòt vwazen, yon lòt vwazen. Men lefètke kay, zòn kay w la gon kamera, ebyen gen kamera ki plase devan lari a, li ka pran machin k ap pase, li ka pran de imaj k ap pase nan katye a. Ebyen, yon bagay ka rive, lapolis ka bezwen mennen dè zankèt, ebyen ka se ou menm ki sove fanmi sa. Ka se ou menm ki ede jwenn. Paske, pa bliye tout nèg ap fè krim deyò a. Men moun nan ka pase nan zòn lakay ou vin fè yon krim, ebyen avèk kamera pa w la ou ka detekte men ki machin ki te pase, men tèl lè tèl lè, ebyen se ou ka ede moun leta jwenn moun sa. Paske sa trè enpòtan, paske pa bliye, nou ap viv nan yon peyi, nan yon mond chak koukou veye pou je w, ebyen bagay la se toutivis li ye monchè. Vakabon k ap fè krim yo fò yo konnen ke y ap jwenn yo, paske nèg la pou dan griyen l ap kidnape moun, pou dan griyen l ap vòlè afè moun, fò y konnen ke yo ka kenbe l tou, ok. Sa di lè w gen kamera lakay ou, li ede polis fè travay yo. Si w se yon moun ki pa renmen travay ak polis, ou pa renmen polis, I'm sorry men kamera ede fè travay. Èske w te konnen polis yo gen kamera, yo save enfòmasyon yo online sou cloud, ebyen avèk enfòmasyon sa yo, gouvènman ka pran enfòmasyon sa yo si yo vle. Yo gen de atik pou sa, de manda pou sa, si yo vle, yo gen, yo ka siyen, yo ka mande la, yo ka voye yon papye la, yo ka di, ban nou imaj ki pase nan tèl lè, tèl lè. Gouvènman ka fè sa, si gen yon bagay y ap chache nan zòn nan, si gen yon ankèt ki ap fè, yo gen dwa fè sa, e sa ap ede yo anpil. Ok, sa se yon avantaj anplis ke l genyen. Ann gade youn nan pi gwo avantaj ke kamera genyen lè w gen lakay ou, se li menm m pral fè yon ti pale sou li, li menm mwen renmen l anpil. Ki avantaj li ye, se ke menm si w pa lakay ou, ou ka kontwole sa k ap pase. Pa egzanp, mwen menm, m gen telefòn mwen, telefòn mwen nan men m, menm si m pa lakay, sitou ou menm ki gen timoun, ou ka lakay, ou ka fè yon tchèk pou wè sa k ap pase anndan kay la, pou wè kijan kay la ye, kijan deyò a ye, si timoun yo deyò, èske pòt fèmen, eksetera. Sa se yon bèl bagay. Ou menm ki gen granparan, manman w, papa w, se ti granmoun yo ye, y ap viv nan kay yo sèl yo, mezanmi, ou pa ka neglijan konsa poutèt yon 300, 400 dola, w ap fè gwo kòb, mete yon kamera nan kay la pou yo. Ou menm tou granmoun k ap viv nan kay, di timoun yo mete yon kamera pou yo pou si w gen yon pwoblèm at least yo ka wè sa k te pase. Ou konprann? Sa trè trè enpòtan. Moun nan ka tonbe nan tè, li ka pa ka pale, moun nan ka fè yon tansyon, li ka fè yon stroke. Men lefèt ke gen yon kamera la, ou ka gentan tcheke, ou ka wè, something wrong, ou ka gentan rele polis pou li, ou ka gentan fè yon aksyon pou li. Yon moun ka vin nan kay la, vin tire moun, vin bat moun. Ou ka mete yon kamera de siveyans, ou ka kenbe moun sa. Paske kamera tèlman gen benefis, sa di la, ou pa gen kenn anyen w ap pèdi lè ke lakay ou gen yon kamera. Kamera bon pou granmoun, li bon pou timoun, lè w gen timoun nan kay, sitou ou menm ki fè moun ap veye timoun pou ou, k ap fè babysit. Ebyen, kèk fwa m konn pa trust, si w pa trust babysit la, ou ka mete yon kamera la pou kontwole pitit ou 24 sou 24. Gen de lekòl jounen jodi a, pou m byen di w. Gen lekòl Ozetazini m ap gade menm jodi a, m gen yon zanmi ki gen yon pitit li ki nan lekòl konsa, ebyen nan lekòl sa, lekòl la gen yon kamera live, yo ba chak paran elèv yo aksè a kamera. Sa di pandan elèv la nan klas, yon timoun piti wi, w ap gade kisa l ap fè nan klas la. A di la, kè w poze, ou wè lè pitit la danse, ou wè lè l jwe, ou wè lè pwofesè a fè l fè devwa. A di la, ou kontwole pitit ou malgre w pa la tankou se nan lekòl la w te ye, w ap gade pitit ou 24 sou 24. Sa se men enfòmasyon. Ebyen, se sa k rele konesans anplis la. Sa di lè w gen yon lekòl konsa, sa di se yon lekòl ou fè konfyans, ou ka gade sa k ap pase nan lekòl la, ou ka wè kijan pitit ou ap aji. Si pitit la fè dezòd, ou ka wè ki konpòteman li gen. Si li pa sou anyen, ou ka wè sa li gen. A di la, m te ka di w kamera bon anpil, li bon anpil. Epi, sa w tande a ak telefòn ou, ou ka access li depi w gen entènèt kote w ye a. Ok? Sa di la, twazyèm benefis la, se ke kamera bon pou timoun, li bon pou paran w gen lakay, li bon pou ka konekte avèk fanmi w pou wè sa k ap pase. Èske nou dakò avè m? So far. E pa bliye show sa sponsorize pa Telemaster TV, ou menm ki gen yon reklam ki ta vle pote nan Miami, nan Orlando, ou ta vle fè pwomosyon, se rele televizyon sa a nan 786 230 0166, e w ap ka wè televizyon sa a, ebyen ou menm tou ki bezwen fè taks ou, konnen se peryòd taks nan Ozetazini, oubyen kèlkeswa epòk ou ye a, si w bezwen yon moun pou achte yon kay, ou bezwen enfòmasyon, se rele First Class Services. Rele Jean Sorel, misye se yon number one nan kominote a. Misye ka ede nou, kèlkeswa kote w ye a, misye ka ede w nan tout domèn taks, nan imigrasyon, etc. Se Sorel, Jean Sorel, misye ka ede w. Epi twazyèm konpayi n ap salye, se Quick Listing. Ou menm ki bezwen fè pwomosyon pou yon biznis, ou menm ka vann yon bagay online, ou menm ka vann mayo, ka vann rad, ka vann epis, ka vann kremas, ou ka pwomote tout sa yo gratis sou sit sa k rele quicklisting.net. E de menm tou, ou menm k ap chache bon bagay a bon mache, a meyè mache, ale sou sit sa k rele quicklisting.net, ou ka twouve bon deal, kè w ap kontan anpil. Se konsa bagay la ye la. Ok, so n ap pran yon ti poz epi n ap retounen tou piti pou nou ka kontinye avèk rès pati show a. Quick question for you. Do you want to save money when you're shopping? Or have you ever wanted to sell something fast? I'm pretty sure you will say yes to at least one of the questions. Well, the solution is to use the Quick Listing app. Quicklisting.net is the fastest growing listing website. You can find cheap stuff to buy. You can also sell cars, electronics, furniture, and anything else that you want. Millions of people like it because it is safe, easy to navigate, and 24/7 customer support. If you're looking for free stuff and good deals around you, you should definitely download it now. If you want to promote your business, try it now. If you are looking for a job, download this app. I have a quick question for you. Do you want to know how to sell anything online fast, like cars, furniture, electronics, appliances, etc.? All you need to do is post it on www.quicklisting.net and you're done. Quicklisting.net is the best professional listing site. Check it out now and start selling. Ebyen mèsi, mèsi zanmi pam yo nou retounen, pa bliye wap gade yon show an dirèk la, yon show, se yon bèl show ke anpil moun renmen ki rele e Konesans an plis avèk Enjenyè Jeffly nou, kounye a se nou menm ki la nan mikwo a la, m dèyè mikwo a la pou m ka ba w bòn enfòmasyon ke w renmen, pa bliye pou abòne, pataje videyo sa, fè lòt moun konnen l, gade televizyon an dirèk pou ka rete toujou enfòme avèk nou. Pa bliye jodi a sijè nou se enpòtans ki genyen pou ke w gen yon kamera de sekirite, yon kamera de siveyans lakay ou. Kèlkeswa moun ou ye a, ke w malere, ke w pòv, ou ka achte yon kamera, li pa twò chè. Gen anpil ki moun ki panse ke kamera vann chè anpil, epoutan se pa vre, sa depan de ki tip de kamera. Si w gen yon kay 3 chanm, 2 chanm, 4 chanm, ou pa bezwen gwo kamera ki chè, ou ka pran yon kamera ke w ka peye. E sa k pi bèl ankò, ou pa bezwen ap peye chak ane, chak ane, chak ane, ou ka fè yon sèl peyman, ou achte ti kamera, ou fini, epi n ap vin enstale l lakay ou pou ou. So, jodi a n ap pale de enpòtans ki genyen pou ke lè w gen yon kamera. Pou nou kontinye, gen lòt gwo, gwo, gwo tonton enpòtans ki genyen ankò lè w gen yon kamera lakay ou. Ebyen, fòk mwen di w ke tout moun konnen malè pa janm gen klaksòn. Malè pa janm di w kilè l ap vini. Sitou nou menm ki gen timoun nan kay oubyen nou menm kèk fwa nou pa òganize oubyen ou pa janm konnen sa k ka pase. Ebyen, lè w gen yon kamera sistèm ki enstale lakay ou, pa bliye ou gen yon telefòn ou ka wè sa k ap pase lakay ou oubyen li ede w Li ede w anpil lè ke genyen yon dife oubyen yon gaz ki gen pwoblèm nan kay la. Pa egzanp, ann di gen yon dife kòmanse pran nan kay la, ebyen, kamera gen yon sistèm ladan l, sa va kote dife a kòmanse pran an, li ka voye yon siyal ba w, yon notifikasyon k ap di w, k ap, l ap moutre w, l ap ba w notifikasyon ke something going on. Ou menm ou ka gentan wè, pa egzanp, mwen menm, kamera pa m gen lakay mwen, depi w pase devan pòt la, ou pase nan zòn nan la, m gentan gen yon siyal ki di men gon bagay ki fèt, gon aksyon ki fèt. Mwen m ka gade, m ka di ok, sa se yon moun ki pase devan pòt la. A di depi w pase devan pòt la, m gentan gen yon siyal yo voye ban m nan tèks ki nan di w hey, gon aksyon devan pòt w la. Sèl pase w pase. Sa di la si gon aksyon k ap fèt, si gon, m te ka di, yon dife k ap pran tou, ben sa w ap gon siyal kanmenm. Youn nan lòt benefis ke w genyen lè w gen kamera, se ke nou konnen Ozetazini, anpil dè fwa moun ap vin depoze komisyon pou nou, pa egzanp, bwat, yon mèl pa egzanp, yon anvlòp pa egzanp. Kèk fwa moun nan ka vini, li ka fin depoze anvlòp la, pa egzanp lapòs, yon lòt moun ka vini ka vòlè anvlòp la, oubyen yon moun ka vini ka ouvè anvlòp la. Ebyen, lè w gen kamera devan pòt kay ou, ou ka kontwole sa k ap fèt, ou ka kontwole kiyès ki vin depoze mèl lakay ou, èske yo pa vòlè mèl lakay ou, eksetera, eksetera. Mezanmi, gade, gade benefis yon bagay gen ladan l. Yon ti kamera pou met lakay ou. Yon lòt gwo tonton benefis ankò, se li menm m te vle rive ladan l. Mezanmi, gen anpil moun ki pa konnen sa. Lè w achte yon kamera pou met lakay ou, sitou moun ki se mèt kay yo, ki pwopriyetè yo, ebyen Ozetazini, li fè sa k rele li ede w save lajan nan asirans. Èske w te konnen sa? Ha, ou pa t konnen sa. Lè kay ou pwoteje, kay ou gen vit blende, kay ou gen kamera, ebyen, konpayi asirans lan, lè w rele ou di sa yo, li ka ba w yon kwot pou l fè yon ti retire nan kòb la pou ou, paske kay la an sekirite anplis. Li konnen kay la gen kamera, si gon vòlè k pase, li ka ede jwenn vòlè a. Avantaj, sa se avantaj asirans lan. Li konnen kay la gen kamera, si gon bagay k pase, li ka wè sa k pase. Kay la gen vit blende, sa di kay la byen pwoteje, sa di la, w ap wè pri asirans ou ap fè yon ti desann, paske sa se yon bon bagay, paske kay la an sekirite, oke? Sa di si w pa t konnen sa, ou menm ki gen yon kay, ou menm ki gen manman w, oubyen papa w, oubyen yon zanmi ki gen kay, di, ey, si w ta vle save yon ti lajan, ekonomize yon ti lajan anplis, mete yon kamera lakay la. Rele nou, rele mesye sa yo, n ap fè sa pou ou, pou w ka mete yon kamera sekirite lakay ou, pou ke lakay ou ka byen rete pwoteje. Oke, sa di la, si w vle ekonomize, mete yon kamera lakay ou, l ap ede w nan zafè asirans. Ha! M panse la, tout moun dakò ak pwen sa, se yon bèl pwen ki li ye, ki se kesyon de asirans la. Bon, lè m fin ba w tout pwen sa yo la, kisa w panse ou menm k ap tande cho sa la? Èske w pa panse li pa trè enpòtan pou w ka gen yon kamera lakay ou? Ou pa panse li vrèman enpòtan? Sitou paran nou yo, granparan nou yo, k ap viv nan kay yo sèl yo, ti granmoun yo k ap viv nan kay yo sèl yo, ebyen, vini, vini, se rele nou jodi a, rele nou sèl telefòn, w ap gade nimewo sa, se rele ladan l pou ke nou ka ede w, ou ka gen yon kamera lakay ou, ou menm ki Miami k ap gade nou la, ou menm ki Orlando, ou menm ki North Miami Beach, ou menm ki West Palm Beach, ou menm ki Boca Raton, kèlkeswa kote ou ye nan zòn sa yo, rele nou. E ou menm tou ki Ayiti, ou menm ki ka vle ship yon kamera, nou ka voye yon kamera pou ou, nou ka òdè l, nou voye l pa batiman pou ou. Kèlkeswa kote ou ye Ozetazini, nou ka voye kamera lakay ou a bon mache, ki gen garanti sou li pou ke ou ka pwoteje fanmi ou. Mezanmi, pa bliye ane 2021 sa, se envèsti nan tèt ou, envèsti nan fanmi ou. M panse se pi gwo kado ou menm ki yon papa, ou ka fè kay la kado yon kamera de sekirite. Hey, m gon lòt kesyon m pral di la. E medam ki jalouz yo, mesye ki jalou yo. Mezanmi, men koze. Si w sispèk gon ti flannè k ap vin lakay la tanzantan, pss, pa di moun sa non. Pa di moun sa, mwen k ap di w sa. Mete yon kamera lakay la. Mete yon kamera lakay la devan pòt la pou wè ki moun k ap vin flannè madanm ou. Ha ha, men zen. Oubyen w ap di ki moun k ap vin flannè mari w, men zen. Hey, mezanmi. M avili koze moun yo. Ou ka mete kamera sekirite. Pa bliye gen kamera sekrè. Ou ka vin la, ou ka pa konnen si gen kamera sekrè. Men konsa tou gen gwo kamera depi ou pa dwe w ap wè l. Ebyen, gen moun, mesye k ap fè dezòd yo, ebyen, si nou konnen nou mesye nou pa an lòd, pa mache lakay moun paske yo ka track nou, yo ka wè kilè n ap vin lakay moun. Ok, sa di la, ou menm ki bezwen konnen sa k ap pase nan kay la, mete yon kamera nan kay la, w ap kontwole sa k ap pase. Mezanmi, m panse sa se yon avantaj bab e moustach li ye pou ki lè lakay ou pwoteje avèk yon kamera konsa, l ap ede w anpil. M ap reprann ankò, menm si w pa gen kay, se lwe ou lwe, ou ka achte yon kamera. Ou ka mete l. E lè w fini, ou ka retire kamera sa w al avè l. Paske se visye yo visye l, ou ka devisye l, w al avè l kote w vle, l ap still travay toujou. Ok? Kounye a, ann pran ti pale de tip de kamera ki genyen. Mezanmi, gen plizyè tip de kamera genyen. Gen kamera se ak fil yo ye, se fil ki pase nan yo. Gen kamera se ak wireless yo ye, se entènèt yo bezwen pou fonksyone. Kamera sa yo yon ti jan yo pi chè. E yo menm tou, men yo gen plis egzijans, sa se fò gen bon entènèt pou ka toujou kenbe siyal la. E gen kamera fil, epi sa yo, menm si lapli tonbe, yo p ap gen anyen, yo p ap mouye, yo p ap gen anyen, yo p ap gate paske yo fèt pou sa. Ok, gen lòt kamera ke nou gen ankò, se sa ki rele ti dòbèl yo. Ti dòbèl yo se lè yon moun vin lakay ou, Mwen menm, lè moun nan bezwen wè ki moun li ye, moun nan parèt devan pòt la, li peze ti bouton an, epi ou gentan wè figi moun nan. Si w pa vle parèt pou fè moun nan wè w, ou deja wè figi moun nan, ou pa bezwen parèt ankò. Ou lè w ap di, kiyès sa, kiyès sa, kiyès sa? Non. Bagay sa pa fèt ankò, bagay sa pa alamòd ankò. Ou jis parèt ak ti doorbell ou nan men w, ou gade nan telefòn ou wè kiyès ki devan pòt la. Si w vle nan telefòn nan menm ou ka pale ak moun nan, moun nan ap tande w. Sa rele doorbell, ok. Si nou menm se yon sèl chanm kay nou genyen, yon efficiency, li pa gwo kay, ou ka achte yon ti doorbell ou mete devan pòt la. Depi lè moun nan parèt la, moun nan, l ap gentan santi moun nan, l ap gentan voye imaj la ba w, men tèl moun ki devan kay ou. Si w vle pale ak moun sa, w pale ak moun sa. Si w pa la tou, ou ka di entènèt m pa la. Moun ap tande, ou pale avè l an dirèk. Se sa se bote a sa, ok? Si w pa gen gwo kay, ou ka achte yon ti doorbell. Ti doorbell yo ka vann ou 100 dola, yo pa vann chè, ok? Ou menm ki gen yon gwo kay, oubyen ou nan gwo apatman, ou ka achte plizyè kamera. Si nan apatman kote w rete a gen kamera nan zòn nan, atansyon, kèk fwa apatman sa konn mete kamera, yo konn pa bon, yo konn ap bay fake. Èske w konnen gen fake kamera deyò a? Mezanmi, m pa dwe lage koze moun deyò konsa non, fò m be careful. Ya gen fake kamera deyò a, gen kamera ki pa travay vre. Moun yo mete yo pou bèbèl. Ebyen ou menm pou sekirite pa w, ou ka mete yon ti piti sou tèt pòt ou, kote ke ou kontwole devan pòt ou sèlman. Pou si yon bagay pase, yon moun ap vin lakay ou, yon moun te vin fè yon zak lakay ou, ou konnen men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. M panse sa trè enpòtan pou tout moun k ap viv nan kominote ayisyèn nan, ta dwe gen yon kamera lakay yo mezanmi. W ap kwè se sèl Spanish la, sèl etranje a k fè sa, men nou menm Ayisyen, nou toujou ap viv nan sans 1991, 92, non, kounye a tan evolye, ou menm Bondye bay opòtinite, ou pa bezwen gen anpil lajan pou w achte yon kamera, sèlman depi w gen volonte a, w ap rele nimewo sa, w ap kontakte nimewo sa, epi w ap gen yon moun k ap ede w, ka oryante w nan konpayi sa, n ap ka ede w jwenn yon kamera, achte yon kamera. Pa bliye pa sèl de kamera ke nou menm nou fè nan konpayi pa nou an, nou bay anpil sèvis, men pa bliye show sa rele Konesans an plis, jodi a m te vini ak sa espesyalman pou m te ka pale avèk nou de enpòtans ki genyen lè w gen kamera. Sa trè trè enpòtan pou w gen kamera, ok? So m panse nou ka gen anpil kesyon nou ka poze m, pa gen pwoblèm nou ka kontakte nou, nou ka rele nou, e n ap la pou nou ka ba w tout kesyon ou bezwen konnen, tout repons ou bezwen konnen, epi konsa ke ou ka fè yon desizyon pou ka di w ap sekirize kay ou avèk kamera. Ok? M panse se la nou te vle rive ak show sa pou jodi a. Rete branche, rete konekte avèk nou. N ap pran yon lòt segman ankò nan jou k ap vini. Rete konekte. Mèsi pou w gade videyo sa. Bye bye.